Hola! Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Jordan, ou sou Gestion Tips Haiti, yon kanal ki bay tèt li pou misyon pou ede w, konseye w nan fason w ap jere lajan w, nan fason w ap jere biznis ou. Jodi an nou swete w byenvini nan ribrik konsèp jodi an, dènye videyo nou e dènye ribrik konsèp nou pou ane 2020 an. Nou pral fè yon ti pale sou yon fenomèn ke m panse ki petèt pral fè pale de li an Ayiti pou ane k ap vini an, ki se maketin dijital. Poukisa m di ke m panse l pral fè pale de li an Ayiti? Paske nan mond lan deja, nan majorite peyi yo, m panse ke maketin dijital se yon fè. Maketin dijital se yon pwofesyon menm ke anpil moun ap fè anpil kòb ansanm avèk li. Donk, m panse ke vi avèk prekarite nou nou menm an Ayiti, vi avèk mal kalite entènèt ke nou genyen, donk m panse se yon zouti ke nou poko eksplwate a fon. Men m panse ke nan ane 2021 k ap antre a, se petèt youn nan tandans ki pral genyen pami jèn, pami startup ki kapab genyen pou leve, pou boujonnen an Ayiti. Avan menm nou gade kisa ki maketin dijital, an nou gade maketin an swa kisa l ye. Maketin, m renmen ba l yon ti definisyon byen senp. Se fè rantab nesesite yon moun oubyen yon mache kèlkonk. Pandan ke maketin dijital sou bò pa l, li plis gen pou l wè avèk konpòtman e potansyèl kliyan sa yo sou entènèt lan. Li gen pou l wè dirèkteman ki tip de kontni ke nou itilize, ki tip de social media ke nou itilize, epi pou yo kapab ban nou, pou yo kapab vi avèk media sa yo, pwopoze nou de pwodui ke nou, yo panse ke nou kapab nesesite, de pwodui ke yo panse ke nou, ki kapab enterese nou. Se pa pou san rezon ke ou wè ke, pa egzanp, lè ou chache, ou t ale sou Amazon, pa egzanp, ou chache tenis, oubyen ou chache, m pa konnen, yon trepye. Epi, apre sa, lè ou ale sou nenpòt lòt sit lan, ou wè se anons pwodui sa ke ou t al chache an ki monte pandan eksperyans ou sou nenpòt lòt sit wèb ke ou t ale. Donk, se dezavantaj konsa ke de konpayi tankou Google, tankou Amazon genyen pou yo kapab rekolekte data nou, pou yo konnen fen e byen chak mouvman nou sou chak sit n ale, pou yo kapab konnen ki tip de pwodui n ap gade, ki tip de pwodui ki enterese nou, e ki tip de pwodui yo menm pou yo kapab sijere nou. Epi, an nou gade byen rapid, kèk diferans ki genyen oubyen ki kèk avantaj ke maketin dijital genyen sou maketin tradisyonèl la. Premye avantaj ke maketin dijital genyen se ke maketin dijital se yon bagay ki global. Maketin dijital li pa lokal. Kisa m vle di pa sa? Maketin dijital pa limite jeyografikman. Donk, dè ke nou ap pale de entènèt, dè ke nou ap pale de globalizasyon, donk nou wè ke whatever kot peyi moun nan ye a, whatever kote nan mond lan moun nan ye a, donk li kapab rive sou li. Pwodui w ap vann nan kapab rive sou li. Pwodui sa ke w ap ofri an, li kapab wè l atravè de entènèt lan. Il suffit ke li genyen aksè a sit sa yo, li genyen aksè a medya sosyal ke w ap itilize pou ofri sèvis sa yo. Si mwen pibliye yon bagay sou Facebook lan pa egzanp, nan kenpòt peyi ke moun nan ta kapab ye nan mond lan, li genyen aksè a Facebook, li genyen aksè a entènèt lan, donk sa vin fè ke maketing dijital lan li ilimite jeyografikman. Pandan ke ka kontrè a, lè ou pase yon anons sou yon televizyon oubyen nan yon radyo pa egzanp, se moun lokalite kote radyo sa genyen antèn li, se moun nan lokalite ke ond radyo sa oubyen ond televizyon sa a kouvri ki ap kapab wè anons sa. Sa vle di ke si m gen yon tran radyo Jakmèl, si m vo bay yon anons sou nan radyo sa a, donk se moun Jakmèl sèlman ki ap kapab wè l. Si l Pòtoprens, se moun Pòtoprens ki ap kapab wè l. Epi lòt diferans ki gen oubyen lòt avantaj ke maketing dijital genyen sou maketing tradisyonèl lan, se ke li ipè segmante. Kisa m vle di pa la? Maketing dijital, ou kapab chwazi espesifikman avèk done, kowòdone moun ke ou vle rive sou yo dirèkteman. Pa egzanp, si w vle fè yon Facebook Ads pa egzanp oubyen yon Google Ads, yo ba w de espesifik zòn, laj, kategori, ki tip de moun espesifikman ke ou vle wè anons ou an, ki moun ke ou vle wè l e nan ki zòn. Sèt, nan maketing tradisyonèl lan, ou kapab fè nan ki zòn se byen, men ou pa genyen posiblite sa a pou w konnen dirèkteman oubyen pou w oryante dirèkteman anons ou an vè tèl oubyen tèl kategori de laj oubyen tèl ou tèl kategori de moun. Lòt avantaj ke maketing dijital genyen pa rapò avèk maketing tradisyonèl lan, se ke li genyen yon entèraksyon. Li aprann de eksperyans ou, li aprann de tip de kontni ke w ap gade sou YouTube lan, tip de kontni ke w ap gade sou Google, tip de kontni ke ou wè ou gade sou Facebook lan, pou li konnen, donk, men ki tip de kontni ki enterese l, donk, men ki tip de kontni ke nou kapab pwopoze l. Lòt avantaj ke maketing dijital genyen sou maketing tradisyonèl lan, se ke li medib. Se ke ou kapab konnen avèk dat konkrè a ki kantite moun ke ou rive, konbyen moun kanpay piblisite w lan touche, e konbyen nan moun sa yo tou ke li enterese reyèlman, e konbyen nan moun sa yo ki deside pran yon desizyon pou achte pwodui w lan oubyen pou deside pou kite email yo pa egzanp. Sa ki totalman diferan pa rapò avèk maketing tradisyonèl lan. Donk ou pa genyen ankenn garanti lè ou bay yon anons nan televizyon, ou pa genyen ankenn garanti de kantite moun ki ap gade l. Ou pa genyen ankenn garanti de konbyen moun ke anons sa a li te touche. Men maketing dijital, lè ou fè yon kanpay sou Facebook Ads oubyen sou Google Ads pa egzanp, li ba w avèk dat espesifik ki kantite moun anons ou an touche, konbyen moun ki te wè post ou an, konbyen moun ki bay klik, konbyen moun ki kòmante, konbyen moun ki interact avèk piblikasyon w lan. Donk m panse ke sa se youn nan gwo avantaj ke maketing dijital li genyen sou maketing tradisyonèl la. Donk gen anpil lòt avantaj ke m panse ki genyen sou ke maketing dijital li genyen sou maketing tradisyonèl la. Mèsi pou sipò a, mèsi paske nou still abòne avèk chanèl lan, mèsi pou chak videyo ke nou lage, ou menm ki pataje, ou menm ki toujou sipòte nou, nou remèsye sa. Epi nou di w yon gran mèsi, nou ap wè ane pwochèn.